Mwen salye ou jodi a lan Santé Mentale 101, n ap pale de twoub mantal ki rele trouble de la personnalité histrionique. Trouble de la personnalité histrionique. Kisa ki trouble de la personnalité histrionique la? Se natirèlman on twoub mantal ke lè moun nan afekte pa li menm, li vin manifeste li atravè, si w vle, on sòt de kèt konstant de atansyon. Sètadi se on moun ki toujou vle e twouve li kòm sant atansyon. Fòk toutan li ap jwenn atansyon de anviwònman l. E lè moun nan pa twouve l nan yon sitiyasyon kote ke li se centre d'attention, l ap fè tout sa ki depann de li pou ke li kapab jwenn atansyon sa a. E kòman li fè sa? Donk, yon moun ki atenn de twoub mantal sa a, se yon moun ki, le pli souvan, genyen yon konpòteman egzajere, yon konpòteman teyatral, pou ke li kapab atire moun vè li menm, pou ke moun kapab gade l. Moun ki atenn de twoub mantal sa a, w ap wè ke le pli souvan, yo abiye de manyè pwovokatè. Fòk toutan yo ap fè de, y ap konpòte yon fason de manyè aske zye moun kapab sou yo. Y ap fè de jès, y ap genyen de konpòteman emosyonèl, y ap reyaji emosyonèlman de manyè biza, paske ou pa nesesèman wè kisa k ap fè moun nan ri a, oubyen kisa k ap fè moun nan kriye a. E moun sa yo, yo gen tandans fè de diskou ki pa genyen fon, y ap di de gwo koze pou ke moun kapab tande yo, pou ke yo kapab atire atansyon moun, men lè w pran swen pou tande yo, pa genyen pwofondè vreman lan sa y ap di a. E si w gade sou se dènye jou lan tan ke n ap viv la, lan tan social media, w ap rann ou kont ke anpil moun ap fè tout sa k depann de yo pou ke yo kapab retwouve yo kòm sant atansyon, ke se swa lan sa y ap di, ke se swa lan jan y ap konpòte yo, ke se swa atravè de spektak ke y ap ofri, de spektak gratwi pou ke moun kapab, zye moun kapab sou yo. Donk, si nou vle kondanse, si w vle, prezantasyon sa sur la personnalité, sur le trouble de la personnalité histrionique, n ap ba ou ansanm de sentom sa yo. Ann ale. Dabò, on moun ki atenn de trouble de personnalité histrionique, jan m te di talè a, se on moun ki toutan vle pou li le centre de l'attention. Fòk zye moun sou li. Se on moun tou ki gen on konpòteman seksyèl pwovokatè. Moun sa yo, le plus souvent, lè yo atenn de trouble de personnalité sa a, yo abiye on jan pou ke yo kapab pwovoke moun. W ap wè, ou konn wè de gason, sè dènye tan, k ap abiye, k ap mete de pantalon sere sou yo, w ap gade, w ap ka gade tout fòm moun nan, w ap ka gade tout pati prive moun nan, testikil moun nan parèt nan pantalon an. W ap mande w poukisa yon moun oblije abiye konsa? Se trè bizar. Donk moun nan, se pa fòt li, fòk li retwouve li le centre de l'attention. Fòk zye moun sou li. Donk menm moun nan pa kab kontwole cette volonté constante pou ke li kapab pwovoke moun. Dayè, se de moun tou ki gen tandans itilize tip de konpòteman seksyèl sa pou ke li kapab manipile moun, pou ke li kapab, si w vle, fè, sedwi moun. Paske sediksyon se jisteman on jwèt, on game pou moun ki atenn de trouble de la personnalité histrionique. Pa bliye. Epi tou, se on moun ki itilize aparans fizik li, jan m te di talè a, pou ke l kapab retwouve l kòm sant atansyon. E li fè sa, li itilize de taktik dramatik, teyatralist, pou ke l kapab jisteman atire atansyon moun avè l. Men se on moun tou ki vin danjere paske se on moun ki enfliyanse fasil. Li enfliyanse fasil paske li bezwen pou moun, pou zye moun sou li, pou gen atansyon moun. Sa fè ke li enfliyanse fasil. E sa fè tou ke malerezman, se on moun ki defwa mal jije relasyon ke l gen avèk moun. Li twouve ke relasyon yo konn plis entim ke yo an reyalite yo ye. Sa sa vle di? Sa vle di ke ou gen moun nan, se on moun ki gen dwa rankontre yon moun aprèmidi a la, epi li gentan rele moun nan zanmi l, li gentan ap pale w de moun sa ke l fèk rankontre, ke se zanmi l, etsetera, etsetera, jan l renmen moun nan, jan yo gen yon relasyon ekstwòdinè, tandike se on moun ke l rankontre yè aprèmidi, se on moun ke l pa vreman konnen depi yon semèn. Donk, sètadi ke moun nan gen dwa fè yon senp beze avèk moun nan epi l gentan di ke li pral, li fiyanse, li pral marye, li jwenn l'homme de sa vie oubyen la femme de sa vie, etsetera. Se danje ki genyen nan trouble de la personnalité histrionique sa. Mentnan, ann pale de koz yo. Kisa ki koz trouble de la personnalité histrionique? Dabò, gen sa yo rele faktè jenetik yo, faktè biyolojik yo, ki fè ke moun nan gen panchan natirèl pou ke li kapab vin devlope twoub mantal sa a. Moun nan gen sa yo rele yon pwopansite ki natirèl pou l devlope twoub mantal sa a. Genyen aspè anviwònmantal yo, sètadi ke anviwònmantal moun, anviwònman moun nan, e lan fanmi moun nan, lè moun nan t ap grandi, lè moun nan te timoun, te ranfòse tip de konpòteman ke m te dekri la yo ki, si w vle, fè pati de karakteristik twoub mantal ki rele trouble de la personnalité histrionique la. Sa vle di, sa vle di, kisa w vle di, Antonyèl? Sa m vle di an reyalite se ke lè moun nan te timoun, lè l itilize konpòteman sa yo ke m te dekri la a, fanmi l, moun ki nan anviwònman l te gratifye l, te ranfòse konpòteman sa. Si moun nan te konn itilize de konpòteman pou li manipile paran l, manipile manman l, papa l, frè l, sè l, moun ki nan anviwònman l, moun l ap leve avèk li, epi lè l gen tip de konpòteman sa yo, li reyalize ke li jwenn yon sirèt, oubyen sa l te bezwen an, li jwenn li. Pa egzanp, si timoun nan wè ke li te tonbe kriye san rezon pou ke pou yon bagay trè senp, epi li wè ke lefèt ke l kriye, anviwònman an reponn a sa li, rezon ki fè l te kriye a, ebyen, l ap kriye, l ap bay, l ap genyen de outburst emosyonèl ki pa pwopòsyone pa rapò avèk sitiyasyon an, pa rapò avèk kontèks ki devan l lan, jis pou l kapab jwenn atansyon ke l bezwen an, jis pou l kapab jwenn sa l bezwen an. Donk, se sa ki, se sa m vle di lè m di konsa ke aspè anviwònmantal, si w vle, ki lye avèk, ki konekte avèk twoub mantal sa a ki rele trouble de la personnalité histrionique. Mentnan, èske genyen posibilite ke yon moun ki frape pa twoub mantal sa a, èske gon posibilite pou ke moun sa a li jwenn tretman? Byen si, genyen de apwòch atravè la psikoterapi pou kapab ede moun sa a soti lan sitiyasyon sa a. Atravè la psikoterapi, padon, e genyen de fòmil, de apwòch de terapi kognitivo-konpòtemantal ki kapab ede pwofesyonèl sante mantal rive ede moun sa a soti dans l'ornière de cette trouble mental qui est le trouble de ce trouble mental, pardon, qui est le trouble de la personnalité histrionique, pardon. Donk, thérapie de soutien pou ranfòse l'estime de soi, e sa kapab ede moun nan vreman pou ke li pa nesesèman bezwen tip de konpòteman sa yo pou ke l kapab fonksyone, pou ke zye moun toutan oblije sou li. Si zye moun pa sou li, li santi l gen pwoblèm, li santi li plonje nan depresyon. E sèl rezon ki ka fè ke yon pwofesyonèl sante mantal rive chèche rekou medikaman pou kapab trete yon moun ki viktim de twoub mantal sa a, se lè pa egzanp, sitiyasyon an egzajere kote ke lefèt ke moun nan gen tip de konpòteman sa yo, sa vin frajilize vi moun nan, sa vin fè ke l pa kab gen relasyon soutni avèk anviwònman l, avèk moun ke l ap fonksyone. Donk sa fè ke moun nan vin plonje nan la depresyon oubyen nan lanksyete. E apati de se moman la, si anksyete sa a, si depresyon sa yo, yo twouve ke pwofesyonèl sante mantal la twouve ke li kwonik, apati de se moman la, kapab genyen posibilite pou ke medikaman itilize pou kapab jisteman ede moun sa a. Men terapi yo, yo trè nesesè, fòk gen terapi de manyè pou pandan yon peryòd de tan pou kapab ede moun nan vreman jwenn yon apwòch terapetik pou kapab rive soti de sitiyasyon an. Si ou renmen travay sa a, m ap mande w like, share, poukwa pa bay kòmantè w, fè yon kòmantè, bay opinyon w sou prezantasyon jodi a sur le trouble de la personnalité histrionique.